Si jounen jodi m pral gen plak YouTube lan kenbe nan men m, se gras ansanm avèk fanatik yo ki pèmèt Mamina Beauty fè 100 K. Se kòmsi m t al nan yon konkou epi mwen genyen, yo ban mwen yon twofe. Bonjou bonswa tout moun, byenvini nan ribrik yn kesyon. Se dezyèm sòti ribrik sa kote nou gen avèk nou sou ling nan aktris Mamina ki apèn franchi la barre de 100 000 abòne sou YouTube. Donk avan nou poze Mamina kesyon an, sa merite yon bon bravo pa vre? Ok Mamina, men kesyon pa w la jodi a nan ribrik yn kesyon. Arive a plis ke 100 000 abòne sou YouTube, sa vle di plis ke 100 000 moun k ap swiv Mamina sou YouTube, sa vle di kisa pou Mamina? Bonsoir Dany, mwen prèt pou m reponn a kesyon lan. E mèsi tou pou bèl kesyon sa ke w poze. M pral reponn ou brèfman. Ok. Kisa 100 K reprezante pou Mamina? Sensèman Dany, 100 K reprezante yon pakèt bagay pou mwen. Sa pwouve m ke m ap fè yon trè bèl travay nan kominote m nan. E sa fè m santi ke fanatik yo renmen travay ke m ap fè an. Lè m wè 100 K sou chanèl mwen an, mwen wè lanmou fan mwen yo. Mwen wè atansyon fanatik mwen yo. Mwen wè push-up fanatik mwen yo. Sa montre m ke fanatik yo vle m ale pi lwen ke sa. M konnen yo kapab fè l e y ap fè l. Fè 100 000 abòne sou YouTube se pa yon mens afè. Se travay tout yon ekip. E sitou YouTube se yon platfòm ki trè difisil. Lè w jwenn yon grenn abòne oubyen ou jwenn 2 abòne k ap abòne ansanm avèk ou chanèl YouTube, se paske yo pran plezi nan sa ke w ap fè a. Yo vle sipòte w, yo vle w ale de lavan. Mwen menm, sensèman, 100 K, m pa ka fin bay tout detay de kisa l reprezante pou mwen paske sinon m ap pran tout, tout, tout voice lan nèt. Men m ap di 100 K sa, li reprezante yon pil bagay pou mwen. Si jounen jodi m pral gen plak YouTube lan kenbe nan men m, se gras ansanm avèk fanatik yo ki pèmèt Mamina Beauty fè 100 K. Se kòmsi m t al nan yon konkou epi mwen genyen, yo ban mwen yon twofe. Kidonk m pa ka pran sa alalejè. Fanatik yo travay pou sa. Yo mobilize. Imajine w, pa bliye ce sont des inconnus ke yo ye. Yo pa fanmi w, yo pa zanmi w. Yo chwazi antre nan kominote m nan, yo vin fè yon sèl ansanm avèk mwen. Y ap abòne, y ap pataje, y ap mobilize, y ap fè tout sa ke yo konnen pou yo sipòte m, pou yo ede m avanse, pou yo ede chanèl lan grandi. Men non, m pa ka di 100 000 abòne se yon bagay konsa. Jan ke m di l lan, 100 K pa milyon, men se yon pwen de depa ke li ye. Sa montre m ke si m gen yon bagay ke m ap fè, mwen ka konte sou fanatik mwen yo paske yo gentan mete m nan yon pozisyon pou m avanse. Non. 100 K reprezante anpil, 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 anpil bagay pou mwen. Non. Jan ke m sot di l la, m p ap twò pale anpil. M espere ke w satisfè ansanm avèk repons lan. E m ap di fanatik mwen yo mèsi, mèsi, mèsi lefèt ke nou pèmèt Mamina Beauty fè 100 K. Se vre, se nou menm ki fè l, paske san nou pa gen Mamina Beauty. Nou fè 100 K sèt, li pote non Mamina Beauty sèt, men 100 K se nou menm ki fè l. Chanèl la li kreye pou nou, pou m ba nou plezi e m ap still toujou kontinye fè kè nou kontan, ba nou plezi. Ok mes amours, mèsi, mèsi, mèsi. M konnen n ap fè plis ke sa n abitye fè l, nou konn fè l, nou ka fè l e n ap fè l. Mèsi mes amours, m espere ke nou satisfè ansanm avèk repons lan. Bye bye. E vwala, mèsi bokou Mamina ki reponn kesyon pa l la nan ribrik Une question. Vrèman, ankò yn fwa, felisitasyon Mamina. Ebyen, se la nou ale, Pa bliye, ribrik la se Une question, chanèl la se Tchiaka News TV, epi moun k ap pale avè w la se Amos oubyen Dany. Donk, pa bliye abòne ak chanèl la, epi lè w fin abòne, klike sou ti klòch la pou w pa rate anyen n ap lage sou chanèl la. M ale, a la prochèn pou yon lòt atis ke m konnen w ap tann anpil. N ale. Fwa se chak wikenn w ap plenyen paske w pa ka jwenn yon bon espas pou rilaks ou ak fanmi w, zanmi w, an tout sekirite. Wè jodi a, ou sipoze rezoud pwoblèm sa a. Wi, ou sipoze rezoud pwoblèm sa a. Se samdi, ou sipoze rezoud pwoblèm sa a. Paske Yumi's Bed and Breakfast gen solisyon nan de pla men l, ak yon bèl restoran ki deja pare l pou l reponn ak gou bouch fanmi an. E si w vle pase pi bèl moman nan vi w, w ap jwenn chanm ki konfòtab e klimatize ak tout akseswa. Gen sal de konferans e resepsyon, sinema an plen è, piscine sur le toit, hookah, jeu de cartes, e sa k pi bèl ke w t ap tann mwen di an, se apwopo de live DJ yo chak vandredi, samdi, pou vin enjoy ak fanmi w, vin danse. Pase depi jodi a nan Enpas Majò nimewo 17, Vivi Michel, Petyonvil, oubyen rele pou fè rezèvasyon pa w la nan 2 nimewo sa yo, 35 26 26 66 ou 38 62 70 42. Ou ka ekri nou pa email sou yumi'sbedandbreakfast@gmail.com. Yumi's, c'est là où tes rêves se concrétisent.